Rezon yo pran tè yo travay. E cha ta vin pran yo, vin plante pit, yo vin plante sesi sela. Men kisa ki enteresan nan kesyon an? Se ke lè Jean-Claude ale, peyizan yo pran tè yo travay, paske timoun t ap mouri avèk grangou nan zòn nan. E depi lè peyizan yo pran tè sa yo, pa gen moun ki mouri ankò, timoun pa mouri ankò. Sètadi pwodiksyon agrikòl la reprann. Reprann. Sa vle di se tè sa yo ki te estrateji nan kesyon ekonomi nan zòn nan, e yo te plante kann sèlman, ò, peyizan pa t ka viv de kann. Men depi lò, bagay la gon jan amelyore. Men kisa k rive? Te gen masak ki te pase 15 avril 87 nan Milo. Paske peyizan te di yo p ap kite tè yo. Lame vini, batay fèt, peyizan atake lame, lame atake peyizan, moun mouri, peyizan di yo p ap kite tè yo. Jiska prezan yo rete mèt tè yo. Men jodi a ankò, pandan ke m rantre mè a, peyizan yo retounen avèk batay pou tè ankò. Batay sa a, kote l prale? Nou poko konnen. Mwen menm, kisa nou fè? Nou sèlman fè yon ankèt sou kesyon an e nou remèt INARA dosye a. E se INARA ki se estrikti ki ta trete dosye a trè byen. Wi, se li ki pou trete dosye a. Bon, kounye a, kisa k rive? INARA li menm, nou lage balon an nan pye l. Nou menm, nou sèlman moun k ap obsève kesyon an e nou ka ba l de konsèy nan kesyon an. Wi, men obsève. A, ti dwèt mwen konnen se fouyapòt mwen ye, ti dwèt mwen di mwen, anvan w te majistra kominal Milo, ou te chèf òganizasyon peyizan. Gen anpil grandòn Okap k ap gade mouvman an, epi yo di se Moyiz ki dèyè, wi. Efektivman. Gen yon pwoblèm, Moyiz. Konprann mwen byen. Efektivman, Jan. Yo di sa vre. Wi, yo di sa. Gen yon pwoblèm, Moyiz. Si grandon gen papye tè l nan pòch dèyè kanson l, de ki dwa pou abitan yo monte pou l ap okipe tè? M pa konprann kesyon. Efektivman, pa gen yon. Paske sa a se dwa de pwopriyete, konstitisyon garanti l, wi. Ok. Konstitisyon garanti yon nonm, si papye tè w kòrèk nan pòch dèyè kanson w, tè w se rele w chè mèt. Anfen, Okap yo di tè w se kina w. Kina w. Ok. M byen kontan w itilize yon pawòl moun nan Nò pou esplike sa byen, paske se avèk moun nan Nò w ap pale. Se sa. M kwè moun Okap k ap koute emisyon an, yo deja konprann pawòl sa byen. Men toutfwa, m konn an 1911, se Narcisse Leconte te prezidan peyi a. Li te remèt tout fanmi li Milo. Li di pran Milo pou nou. Li ba tout fanmi li Milo. Sa vle di tout tè w tande ap antre ladan la a. Se te tè Leta. Se te tè Leta, e se tè sèl fanmi Leconte nan avèk tè legliz. Tè legliz se te 87, men jodi a e fanmi Leconte nan sèlman. Men kisa ki enpòtan kounye a n ap di? Mwen menm, efektivman, m te nan MPM, Mouvman Peyizan Milo. M te dirijan ladan. Mwen menm tou m te konn goumen nan sans sa a. Men jodi a se mè m ye. M dwe travay de tout moun, ba tout moun garanti. Menm kan m te nan seksyon kominal yo, m t ap travay de konsè avèk peyizan yo, men jodi a se mè. Fò ke m ba tout moun garanti e fò ke m pa pou len, m pa pou lòt. Se wòl mwen sa. Se yon fason pou m ba tout moun garanti pou nou travay ansanm pou nou fè devlòpman komin nan. Men kisa k rive? Moun ki akize m yo nan kesyon an, yo bliye ke si gen yon revandikasyon peyizan t ap pouse depi lontan. Yon revandikasyon peyizan yo di ke, premyèman yo di moun ki travay tè se li ki gen tè. Se nan sans sa yo di l. Men ou pale yon bagay, si moun nan gen papye tè l, wi, si moun nan gen papye tè l, pa gen yon lwa ki di pou moun antre pran l. M dakò avèk prensip sa a. Men, i gen bagay pou nou kesyone tou. Kòman peyizan yo menm ap viv? Nan atik 39 nan konstitisyon an, je kwa, li pale, li di ke tè ki nan seksyon kominal yo, se moun nan seksyon an ki pou benefisye yo an premye. Lè yon peyizan li atik sa a, m menm kwè se atik sa a ki te fè l al vote, l al di wi nan referandòm nan. Petèt konstitisyon an pa bon non. Se yon fatra li ye. Referandòm 29 mas la. 29 mas la. M pa konnen si la. Les habitants, article 39, les habitants des sections communales ont un droit de préemption pour l'exploitation des terres du domaine privé de l'État dans leur localité. Egzakteman. Lè w gen yon konstitisyon ki ekri an kreyòl, yon peyizan ki al nan lekòl diswa oubyen lekòl alfabetizasyon, li li konstitisyon sa an kreyòl, ou pa bezwen mande ki sa l di. Men sa k vin rive jodi a, mwen menm antanke mè, yo ta renmen pou m al aji an polis, al chèche polis, mete peyizan deyò, bat peyizan. Okontrè, m p ap janm dakò kèlkanswa moun nan pou bat yon peyizan pou tè. Lajistis prevwa pou kòman tout bagay fèt. Ki pwosedi? Lajistis di l klè. Men, mèt tè yo, yo di w se majistra Milo a ki pral pran polis pou fè moun yo degèpi se tè. Wi, men atansyon, sa k fè w pa defo yon ti piwèt Okap? Ou pase nan ri Espanyòl, kote mesye Leconte yo ye. Ou desann nan ri 24, kote lafanmi Malèb Dupuy ye. Ou al chita ak yo. Ou pale dous ak yo. Ou di yo, ann al chita ak abitan yo. Epi nan meri Milo a, ou fè tout moun chita, Moyiz, pou yo pale. Lè Ayisyen chita ap pale, youn tande lòt, wi. Ok. Gon bagay, jan w di la, jan se sa. Kisa yo fè? Lè peyizan antre nan tè yo, yo di yo p ap vin kote majistra Milo a paske se moun peyizan yo. Yo tonbe Okap, yo tonbe Grann Rivyè, epi yo pran polis, peyizan, men kout baton. Pou m majistra yon komin, jan lame Dayiti t ap fè m pase pay, t ap fè peyizan yo pase pay, pou mwen ankò jodi a, devan je tout moun, lemonn antye, pou nou wè ap asiste fim sa a, polis nasyonal k ap maltrete peyizan, kout baton an, kout pye, kalòt. Nou pa ka aksepte sa a. Sa a nou pa vle l e nou p ap janm vle l. Menm kan yon moun akize nou, nou p ap janm dakò. Nan sans sa a, si yo te vini kote nou, yo te chita avèk nou, nou te ka, ansanm avèk yo, wè kòman nou te ka rezoud pwoblèm nan. Men yo pa vini, yo sèlman rete nan radyo ap jwe majistra Milo a. Ò, se majistra Milo a k ap pouse moun pran tè. A, yo al nan radyo? Byen si. Mesye Henry Leconte, l akize m menm nan radyo. Pafwa l di, se Ben Dipi ki dèyè do a majistra Milo a. Se sa l di. Ouvètman l di l. Ou se zanmi Ben de Grenn Gòj? Men, avan 86, 86, 87, 88, mwen menm, m te gen relasyon avèk APN. Men depi 89, MPM sot anndan APN. Okontrè, Ben Dipi se lave l ap lave m nan Ayiti Pwogrè. Pa gen kenn relasyon. Men toutfwa yo menm, yo Ben Dipi di ou se reprezantan laboujwazi? Oubyen ti boujwa, se sela. Se sa l di m, yon bann koze. Men se pa sa ki enteresan, se sa n ap fè a ki enteresan. Ò, kounye a ki sa k rive? Pwoblèm tè a, gen yon lòt bagay ki kache ladan. Peyizan konnen istwa yo trè byen. Lè peyizan di, bon, depi w vin avèk papye a entèl, n ap remèt ou tè w. Yonn nan moun yo pa gen papye. Jij la, INRA la, devan jij, devan INRA, moun yo di, parèt papye w, mesye nou kite tè a. Yonn nan yo pa gen papye. Se sa k bay yon pwoblèm. Lò prezidan Leconte te ba yo tè Milo, li pa t ba yo papye? Li pa t ba yo papye. Men kounye a, ki sa k enteresan? Gen yonn nan yo ki vin avèk yon papye 1995. Imajine w, yon papye 1995. Sa sa vle di? Gen yonn, se Pierrot, pitit Limorin, yo te pran tè l, li di ba l al chèche papye a labank, li vin avèk yon papye, yo pase nan flanm dife. Imajine w. Mwen, m ri koze a. Men peyizan yo menm yo di yo p ap pran nan kou sa. Wòl pa m, m ap redi l ankò, m p ap aji an jandam. Moïse, non, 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 ou di de bagay ki grav. Ou di yo parèt ak yon papye 95. Papye 95. Yo di yo pase papye nan dife. Sa se yon lòt pawòl. Èske ou gen prèv de sa? Se mwen menm ki ap asiste bagay la, m di w. Sa vle di. Ou pa ka pale san prèv non, Moïse. Men kòman bagay la ye? Ou konn poukisa m ap tingting ou, m ap esplike w poukisa m ap tingting ou. M ap esplike w ke mwen konnen pwoblèm nan, m dakò nan manwo a. Ou konnen m konnen m te chita la nan Bera, nan Logadyè, Kayits. Non, ou konnen zòn nan trè byen. M konnen zòn nan trè byen. Bon. Mwen konnen doulè abitan. Mwen konnen abitan te bezwen tè pou yo plante, Chada te vini, Chada sou Lesko, te evakye tout moun, di nou pral plante pit pou fè blan ameriken plezi. Bon. Donk, abitan t ap soufri. Abitan bezwen tè pou yo plante. Ou di pwoblèm grangou a te rezoud lè yo kòmanse plante mayi. Tout moun konnen bagay sa. Sèlman, demokrasi nou bezwen chita a, se sou lalwa wi pou l chita. Se sou lalwa pou l chita wi. Si yon grandon parèt avèk papye tè l ki an bòn e di fòm, se pou respekte sa wi. Paske si w pa respekte l, kouwè l ye a, ou pral gen pwoblèm ak tèt ou, antre ou, youn pral di lòt, ki dwa w genyen, ou pa gen dwa, m pa gen dwa, se mwen ki pi fò, epi m pral pran w. Si w pa respekte lalwa nan domèn sa a, ebyen lalwa ke w pa respekte a, ou menm ou pral goumen ak frè w e ou p ap kapab di frè w se lalwa k ap pwoteje m. Se sa Moyiz. Ban m di w bagay la pi byen toujou. M ap di w bagay la pi byen wi, mesye Jean. M pa menm ale nan kesyon si moun nan gen papye. Depi moun nan gen jaden l sou tè a, an prensip, tè a se pou li l ye. An atandan. An atandan wi. An atandan yon règleman jiridik. Egzakteman. An atandan yon règleman jiridik. Men toutfwa, mwen menm antanke mè, m pa ka ankouraje moun nan sans sa a. Vwala. Men sè ke peyizan yo menm ap fè revandikasyon. Lè yon moun ta ba majistra Milo a pote chay sa a, se paske li pa konn anyen k ap pase nan peyi a. Se Leta ki reskonsab tout bagay sa yo. Si Leta te pran reskonsablite l, lè peyizan yo te pale, li te tande yo, jan l fèt la, se pa konsa li t ap fèt. Imajine w depi 86, Mouvman Peyizan Milo ap goumen pou rezoud pwoblèm tè nan Milo. Imajine w mwen menm m te chita avèk prezidan Aristide, nou te pale nan sans sa a. Lè l te envite m Washington yon fwa, m pale avè l sou kesyon Milo a, m di l lè l tounen. Ankò lè l tounen ann Ayiti, m chita avè l nou pale nan sans sa a. Prezidan Aristide li menm, i di, ka Milo a se yon ka espesyal, menm kan poko gen enstitiyon ki regle kesyon sa a. I di y ap fè yon entèvansyon rapid pou rezoud pwoblèm Milo a. O, o, 2 semèn, m tande l ap separe tè, i ba MPP ki pa t ap goumen nan menm sans lan, i ba anpil lòt òganizasyon ki se zanmi l. Men òganizasyon Milo, Mouvman Peyizan Milo, pa egzanp, ki te deja chita avè l, i pa gade sa. Li bliye nou. Li bliye sa, epi konfli a pete. Men jodi a, men rezilta a. A, m konprann. Se Leta ki pa responsab, se Leta demisyonè a, se Leta sa a ki koz peyizan yo nan sans sa a. E answit tou, peyizan yo fristre tou nan kesyon an. Kòman, e an 90 nou pa t vote Titid? 100%. 100%. 100%. Men, nan sans sa a, peyizan yo t ap atann a yon seri de bagay. Se mo sa menm di yo fristre. Ki pa vini. Non sèlman vote a, peyizan yo fè rezistans tou. Pandan 3 zan. Pandan 3 zan. Yo t ap atann yon seri de kwè yo t ap pral rezoud pwoblèm tè a pou yo, ankadre yo, pou yo fè plis pwodiksyon. Pa gen agwonòm nan zòn nan. Pa gen agwonòm. Men kounye a, kisa ki enterese nan kesyon an? Otomatikman, peyizan yo fristre. Kesyon lajistis, yo te kraze afè yo, te bat yo, pa janm gen sa. Vin gen yon, yo te kwè, lè moun yo ap fè manifestasyon, yo di w, Titid pa la, n ap manje patat avèk po. Lè l tounen, n ap manje diri avèk poul. Ò, Titid tounen, peyizan wè anyen pa fèt. Peyizan di pa gen anyen ki nèg nou. Se po patat la toujou ap manje. Peyizan di pa gen anyen ki nèg nou. Koute byen wi, tande sa yon peyizan di. Li di majistra. Ou menm se majistra w ap touche. W ap goumen pou yo peye w byen. Pwofesè lekòl ap fè revandikasyon. Doktè ap fè revandikasyon pou yo ogmante salè yo. Efektivman prezidan fè l. E nou ki peyizan? Se sa peyizan di m. Yo di sa k pou yo. Yo gen enpresyon yo bliye yo. Yo bliye yo. Yo di sa k pou yo, se tè Leta yo. Men mwen menm, m di sa peyizan di a, se yon mè m ye, il fo ke bagay la fèt jan lalwa prevwa l la, pa sa, gon enstitisyon ki la, Institut National de Réforme Agraire, ki la pou rezoud pwoblèm afè tè. Okontrè, yo pral fè yon lòt rankont ankò. Wi. Èske w ap. Efektivman, deja gen plizyè rankont ki fèt. Mwen menm, m bay lokal, m akeyi tout moun pou rankont yo fèt. Peyizan yo chita, grandon chita, INRA chita, mèri, agrikilti, nou tout chita. Nou te fè 3 jounen de seminè ansanm, kòman pou nou rezoud pwoblèm nan. Grandon yo pale di men kòman yo wè pwoblèm nan, e peyizan yo pale men kòman yo wè pwoblèm nan. De rankont fèt, nou kwè ke ta pral gen yon bagay ki soti, INRA ta pral vin di yon bagay pou tranche kesyon an, men se pa sa k fèt. Okontrè, INRA pale de yon pwogram de devlòpman, men poko janm gen anyen konkrè ki soti sou konfli a. Yo prevwa yon lòt rankont ankò jodi a. Non, demen si Dye vle, le 11. Men, gon òganizasyon ki rele Koukouwouj dèyè tè Leta pou konbat grangou, li di li p ap chita. E li di se dènye fwa li te chita, si anyen pa soti, li p ap janm chita ankò. Koukouwouj ap mande lekòl sou tè yo, dlo, angrè, kredi agrikòl. Se mwen k ap bay obligasyon sa yo, m ap mande yo ki mwayen m gen tou. Otomatikman, Leta sa a, li pa pran responsablite l, chay sa yo konnen se mwen yo wè nan komin nan, toujou lage chay la sou do m, e ki fè yo lage chay sa sou do m plis, se paske m pa vle transfòme an polis. Pou m al fè moun viktim avèk kout baton, paske lè grandon yo te konn gen pwoblèm lontan, majistra lontan yo toujou konn pran yo avèk al chèche militè pou vin bat moun yo. M pa ka fè l menm jan jodi a. Se sou sa ke m kwè ke nou gen anpil pwoblèm, men lò Moïse kòmanse pale, li pale nèt! Pa ka rete l. Se konsa w ye Milo tou? Ou pale nèt ak abitan yo. Efektivman, m pa pale dri. M pa pale dri, men lè ke gon bagay ki gen yon enterè e ki efikas, m oblije pale. Ou pa pale dri, men ou pale trese. Majistra Milo a, Moïse Jean Charles, majistra kominal Plezans la, Alcide Odné, m ta rete jouktan mayi mi, men fò n al wouze ti mayi a anvan mayi a mi. M remèsye nou anpil pou prezans nou jodi a. M espere ke n ap tounen paske kesyon m te pale w la, majistra Plezans, pa bliye non, fò n gen swit, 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 wi, sou li. Epi afè Yakouba. Yakouba. Afè Yakouba, sa enterese m. Sa enterese m. Anpil. Il fò n rapousuiv pou n fè wout la. Pou nèg, pou menm touris enteryè, jan yo di, pou Ayisyen al wè bèl peyi yo genyen. Touris lokal. Non, touris lokal. Se sa. Il fò nou fè l tou. Mesye, mèsi anpil e a byento. E bon, nou remèsye w tou, Jean, men nou swete ke travay sa kontinye e anplis Pwoblèm kominikasyon k poze nan Nò a, se yonn nan bagay ki yon andikap nan devlòpman zòn lakay nou yo, paske popilasyon an pa enfòme de anyen ke gouvènman ap fè. Nou swete ke Ayiti fè yon demach pou ke l ta rive pi lwen nan Nò a pou nou. Ou vle di Radyo Ayiti? Radyo Ayiti espesyalman. Eben, kòm se dimanch Pak la nou sòti, petèt ke pral gen yon mirak de Pak. Ebyen, ok, nou menm tou, nou remèsye Ayiti Inter ki ban nou lapawòl. E nou swete ke travay sa a li esansyèl. E jan Rodney di l la, nou kwè ke Ayiti Inter dwe bonbade Nò a pou ke moun yo enfòme pi byen de sa k ap pase nan kapital la. Pou n antre nan wayòm nan. Egzakteman. E pa la swit, nou, pou nou fè yon ti rezime de sa nou di, efektivman, jodi a, sou kesyon tè ou t ap pale a, mayi fè sa l vle. Se pou la premyè fwa m wè mayi konsa nan Milo. Peyizan yo gentan plante anpil mayi. E ankò, kesyon kolektivite teritoryal la, lwa sa a, nou swete ke gouvènman an, prezidan pral pibliye l, li voye l Monita deja, san yo pa konsilte nou. Nou swete ke yo ta konsilte nou menm si se a la dènyè minit. E pa la swit ankò, nou kwè ke travay devlòpman an, il fo ke pouvwa santral la chita avèk pouvwa lokal yo, pou nou rive planifye nou de konsè. Pou majistra Milo pa fè yon bagay, pouvwa santral la fè yon bagay, fòk nou planifye nou. Pou l pa depaman. Pou l pa depaman. Menm si n gen pwoblèm avèk plan gouvènman sa ki la kounye a. Mèsi bokou. Face à.